Mwen salye laprès ki la. Mwen se Vilcé Nancy, kòdonatris adjwent Mouvman An Avan. E mwen salye trè trè espesyal kòdonatè nasyonal Mouvman An Avan ki se Jerry Tardieu ki pral fikse pozisyon l sou referandòm nan ak sou kriz k ap brase bil peyi a. M pase lapawòl avèk depite a. Bò kòn nan wi depite. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Nancy Vilcé, fanm djanm, afè pa nou, lidè konsekan nan komin Petyonvil e kowòdonatris nasyonal adjwent Mouvman An Avan. M ap remèsye laprès ki fè deplasman an an trè gran nonb pou vin tande sa n gen nan dyakout nou sou kesyon referandòm konstitisyonèl avèk sou kriz k ap brase bil peyi a. N ap di ala papòt ke an 2017, lè Jovenel Moïse prete sèman, te gen yon palman fonksyonèl. Te gen yon kou kasasyon fonksyonèl. Te gen yon palman fonksyonèl, malgre tout sa w te ka repwoche l. Te gen yon CSPJ fonksyonèl. Te gen yon polis fonksyonèl legal, paske direktè jeneral li te prete sèman, te pase devan Sena. Te gen yon konsèy dadministrasyon Bank Santral fonksyonèl e legal. Te gen yon konsèy dadministrasyon BNC legal. Te gen yon CEP legal e fonksyonèl. Kolektivite yo t ap fonksyone kousi kousa, men yo te legal. Konstitisyon an te daplikasyon. Natirèlman, tout bagay pa t ap mache twò byen. Biznis t ap fonksyone plizoumwen. Klas mwayèn t ap bat dlo pou fè bè. Men chodyè te monte tab. Malgre sa, ti machann t ap degaje yo nan kòmès. Goud la te plizoumwen stab. Lajistis, malgre feblès li, t ap vanse. Sitwayen t ap sikile san pwoblèm. Mwen menm sèvitè w, alepòk, jèn depite, mwen te reponn prezan e pozitif a tout envitasyon kòlèg mwen yo pou m al nan fèt chanpèt toupatou nan peyi a. Gang pa t pran peyi a e nou te ka pase de yon pwovens a yon lòt san pwoblèm. Jounen jodi a, palman an kraze, CSPJ a bankal prèske kraze, kou kasasyon kraze, BRH AI, PNH AI, li sou wout kraze, BNC AI, Konsèy elektoral la kraze paske sa k la monte dèyè do lalwa. Kolektivite yo kraze, se ajan enterimè k ap koupe rache. Gang fin pran peyi a, lajistis kraze, sektè prive an fayit, chomaj, lavi chè, edikasyon se pa pale, timoun nan lari pou yo mande pwofesè avèk posibilite pou yo aprann. Gen 4 milyon Ayisyen k ap viv ann ensekirite alimantè. Yon espè nan Nasyonzini fè nou konprann ke sa te pran 10 zan lagè an Siri pou yo te rive gen 4 milyon moun k ap viv nan yon sitiyasyon ensekirite alimantè. Jodi a, frè m ak sè m yo, Ayiti se yon kadav. Avèk kesyon nouvo konstitisyon sa a, nan jan yo vle fè l la, nan jan yo vle enpoze l la, nan jan yo vle foure l nan gòjèt nou an, se pare y ap pare pou yo antere l nèt. Nou tout konnen gen 3 fason pou chanje yon konstitisyon. Oubyen w swiv sa konstitisyon an prevwa nan tèks li, oubyen w gon konsansis nan sosyete a, sosyete sivil, fòs òganize, pati politik, menm jan sa te fèt o Chili ya pa lontan, oubyen se aprè yon revolisyon, yon geriya, yon lagè, yon diktati, kon pèp deside ke l pral bay tèt li yon lòt manman lwa peyi. Okenn nan 3 kondisyon sa yo pa reyini pou jistifye yon nouvo konstitisyon nan sans ke yo vle pase l jounen jodi a. Nou konnen sansibilite m pèsonèlman avèk angajman m pou kesyon konstitisyon. Mwen pa t ap ka rete an silans. Se pou sa jodi a, atravè pwennprès sa a, m ap pale ak tout konpatriyòt mwen yo ann Ayiti e nan dyaspora a. Mwen te pi jèn manm gwoup travay sou konstitisyon an 2008, lè premye amandman an t ap fèt. Se sou baz eksperyans ke m te pran ke kòlèg mwen yo nan senkantyèm lejislati a te ban m prezidans yon komisyon espesyal sou amandman konstitisyon. Nou travay anpil paske nou panse ke konstitisyon an genyen yon pase men ki pou fèt ladan l. Nou travay anpil paske nou konnen se anndan konstitisyon pou n al jwenn pwosesis ki pou pèmèt nou fè l. Sa vle di nan dènye sesyon lejislativ de mandati palmantè yo. Sou kesyon nouvo konstitisyon an, ban m klè alapapòt. Pwosesis konstitis, m ap mande silvouplè yon ti silans. Silvouplè. Èske gen yon moun ki ka kontwole sal la pou nou? Konstitisyon an, ban m klè alapapòt. Pwosesis ke Jovenel Moïse chwazi a, li pa patisipatif, li pa enklizif, li ilegal, li ilejitim, li pa konstitisyonèl. Jovenel Moïse chwazi pou kont li 5 zanmi ki travay sou yon tèks avan pwojè konstitisyonèl san yo pa janm di nou kiyès ke yo konsilte kòm ekspè e kòman yo rive a tèks sa a ke yo lonje ba nou jounen jodi a. Yo pa reprezante sektè vi nasyonal la. Lè nou rele anmwey, nou mande kòman yo pral valide travay sa. Yo di nou pral gon konsiltasyon an apre, plis pral gen referandòm. Nou tout konnen referandòm enkonstitisyonèl. E nou tout konnen ke CEP ke yo ta renmen k reyalize referandòm lan monte dèyè do lalwa. Li pa asèmante devan kou kasasyon, l ap depanse lajan leta, sa vle di yo depanse prèske plis ke 10 milyon dola pandan ke polisye nou pa touche, pwofesè yo pa touche, enfimyè nou pa touche, e nou bezwen lajan pou n fè peyi a viv nan la dinite. Anfèt, zanmi m yo, pwosesis sa a pa kòdyòm sou fòm ke l pran an. Men nan sa k ladan l lan, li pi lèd toujou. Mwen te di nou ke analiz mwen de pwopozisyon Komite Konsiltatif Endepandan sa a, se ke y ap ba nou yon sistèm ki pral ba nou yon prezidan wa ki gen tout pouvwa, avèk jidisyè e lejislatif kòm restavèk. P ap gen redisyon kont, yo p ap gen pou yo rann kont ak konstitisyon sa a. E se youn nan demann ki pi enpòtan ke sosyete ayisyèn nan ap fè depi byen lontan. Gon rèl k ap pouse anndan sosyete a ki di, nou bezwen yo esplike nou kisa k fèt ak kòb Leta. Nou bezwen yo esplike nou kisa k fèt ak kòb taks nou. Atik 139 e atik 167 nouvo konstitisyon Jovenel Moïse la klè. Aucune action ne peut être engagée contre le chef de l'État et ses ministres pour des actes liés à ses fonctions et accomplis en qualité de président de la République, même après la fin de son mandat. Menm lè gen 3 paragraf anndan atik sa a, manm 2 fraz sa a sèlman ase an li menm pou l lage Ayiti nan twou pandan lè 50 pwochèn ane. Ni lajan yo te depanse, ni lajan yo pral depanse, pèp la p ap gen dwa poze kesyon ak konstitisyon sa a. Sur la forme et sur le fond donc, chers amis, cet exercice du pouvoir est suicidaire. Elle porte en elle les germes du chaos, de l'instabilité et du recul. Men, Nou ta renmen atire atansyon tout moun ki menm de bòn fwa yo anvi pran nan pyèj pwopagann gouvènmantal la. E n ap ouvè je yo, n ap louvri je yo maten an sou yon seri de bagay ke yo pa pale dan laprès. An nou pran dabò konsiltasyon sektè vi nasyonal ke yo di y ap fè nan 10 depatman. Komisyon ke m t ap dirije nan palman an, nou fè 2 zan n ap prale tout kote nan dyaspora, nan pwovens, nou nan tout lakou, nou nan tout rak, nou nan tout rak bwa, nou nan tout bitasyon, nou nan tout depatman, nou nan tout vil, n ap rankontre Ayisyen parèy nou. Nou prepare yon dokiman ke nou remèt yo, nou ba yo 3 mwa pou yo reflechi sou dokiman an. 3 mwa apre nou retounen, nou fè avèk chak gwoup sa yo des ateliers d'échange. Kote nou pran sa yo te gen nan dyakout yo, epi nou rantre. Nou fè sa pandan 1 an. Pandan lòt ane a, kisa nou fè? Nou sèvi a materyo ke nou te jwenn nan konsiltasyon nasyonal la, epi nou ekri yon pwopozisyon damandman. Se konsa w fè konsiltasyon. Kisa komite Jovenel Moïse la fè? Avan y al nan referandòm ilegal ki pral lage l lage n nan lòbèy la, yo fè yon toune rejyonal nan chak depatman yo ale, yo di yo rankontre avèk yon seri de sitwayen pou yo pran dizon yo. An nou pran dènye vire yo fè a nan Jeremi, jedi pase. Yo pase pa chanm de komès, yo envite yon dizèn notab nan 13 komin nan depatman an. Grandans se la papa m soti, m konn la byen, m gen anpil zanmi ki rakonte m, ki te la, ki prezan. Yo envite yo, yo rive. Dabò, se nan maten lè yo parèt, premye fwa yo pral jwenn tèks konstitisyon an. Apa de ou twa, pèsonn potko li l. Yo ba yo dezèdtan pou yo li l avan yo reyaji. Sè m ak frè m yo, an nou gade byen kisa sa vle di. Dezèdtan! Ou pa t bezwen chire twò gwo ti malis pou konnen dezèdtan ba w 120 minit. Si w miltipliye l pa 60 segonn, li ba w 7200 segonn. Lè nou konsidere Konstitisyon Jovenel Moïse la gen 282 atik ladan l, sa vle di pou tout Lagrandans kote granpapa m soti, yo ba yo 25 segonn pou yo li, pou yo konprann, pou yo entèprete e pou yo reyaji sou Konstitisyon an. 25 segonn! M pa kwè m bezwen di gran choz. An mwens ke inèdtan, reyinyon an te fini. E yo fè m konprann ke se 3 ou 4 reprezantan sèlman ki te bay dizon yo, an pasan. Sa vle di n ap pale de Pestel, Chanbelan, Bomon e Koray, sou 13 komin ki te reprezante yo. Sa vle di anpil nan moun ki te la yo se moun ki deja yo vin la pou laparans. Oubyen yo vin la pou gouvènman an. Men e pa pèp Grandans kote granpapa m soti, depite 2 fwa Koray Pestel e pitit pitit li kanpe devan nou la. Non. Moun Grandans merite mye. E m ba nou egzanp Grandans lan, e pa paske e la granpapa m soti, paske e dènye kote yo pase. Nan demen, yo te gen pou yo fè yon restitisyon. Lè menm notab sa yo, reprezantan komin sa yo debake, enben komisyon an gentan mete van nan vwèl li plonje Pòtoprens. Menm restitisyon pa t genyen. Èske w ka pale de konsiltasyon nasyonal? Èske w ka pale de dyalòg nasyonal nan kondisyon konsa? Se pa nòmal, se inakseptab e nou p ap aksepte l. Pwojè konstitisyon Jovenel Moïse la fondamantalman diferan de refòm ke nou te pwopoze avèk 30 pwopozisyon damandman nan palman an. Filozofikman, nou youn anfas lòt. Gen youn ki alès, lòt la alwès. Gen youn ki nan sid, lòt la nan nò. Se de pwojè depaman konplètman. Rapò komisyon Tardieu ke m t ap prezide a, li te gen 3 preyokipasyon majè ke nou ka rele les 3 R. Reyekilibre lè pouvwa, responsabiliser le président et bien entendu restructurer l'État et les institutions. Lè m ap li nouvo konstitisyon ke Jovenel Moïse bezwen enpoze peyi a, mwen plis kwè ke 282 atik sa yo, pi fò ladan yo, nou kapab di ke yo prale vè yon 3 D, déséquilibrer les pouvoirs, déresponsabiliser le président et déstructurer l'État. Nou p ap antre twò fon nan konstitisyon an, paske sou pwosesis avèk fòm lan l pa kòdyòm. Men nou panse ke li enpòtan pou nou bay kèlke detay sou sa nou wè ki fè nou rele anmwe, pou nou di atansyon, gen danje. Atansyon, referandòm sa a ka mennen n nan lòbèy. Lè n ap pale de dezekilibre pouvwa yo, sa vle di ke se yon konstitisyon ki met tout pouvwa nan men prezidan an e tout moun restavèk. Gen yon ansanm de atik ki te konn garanti yon seri de dwa fondamantal ke nou menm pèp ayisyen nou genyen, yo retire yo. Atik 41 ki di ke yo pa pèmèt legzil, yo retire l. Atik 41.1 ki di ke Ayisyen pa bezwen viza pou kite peyi a oubyen pou tounen, yo retire l. Sa nan nou ki twò jèn yo, na al fè rechèch nan listwa pou nou konnen ke sou Duvalier, pè, e pou te pati fò w te bezwen viza, pou te tounen fò w bezwen viza, e si w te yon opozan fò non w te monte Palè Nasyonal. Pa gen anyen k di, demen sa p ap fèt konsa. Yo retire atik 7 avèk atik 7.1 ki pale du culte de la personnalité. Nou konn ki risk sa genyen pou yon prezidan ki gen foli megalomani, epi tankou m ta di w tout lise, tout lekòl, tout ayewopò, tout wout pote non l oubyen non fanmi l. Etadsyèj, atik 144, yo revwè l, se prezidan sèlman ki ka dekrete etadsyèj. Asanble Nasyonal la sou kote. Atik 265 elimine. Kisa yo te di nou? Les forces armées sont apolitiques. Fòk li la, paske vu listwa nou, nou konnen ke pi gwo pwoblèm nou genyen, se ke jisteman lame te sèvi kòm zouti politik nan peyi Dayiti. Atik 36.2 a se yon tèt chaje, dènye fwa n te wè l se sou Vensan, se sou nasyonalizasyon avèk konfiskasyon byen moun. E m panse li enpòtan pou nou ta li l. La nationalisation, confiscation des biens meubles et immeubles. Sa a, m envite nou al gade l nan atik 36.2. Li ekstrèmman enpòtan paske konstitisyon 1987, konstitisyon 1987 yo te di ke nasyonalizasyon, konfiskasyon byen mèb e imèb pou koz politik sont interdites. Nul ne peut être privé de son droit légitime de propriété qu'en vertu d'un jugement rendu par un tribunal de droit commun, passé en force de chose souverainement jugé, sauf agraire. Yo retire l. Sa vle di ouvri lavwa a yon sistèm kote a nenpòt ki moman yo ka nasyonalize byen w si yo pa wè w pòdyòm nan zye yo sou teren politik la. N ap di tou, gon lòt danje, pnh la ke yo vle retire sou kontwòl jistis la. N ap di tou ke yon prezidan ki kapab siksede a tèt pa l se yon pwoblèm. N ap gade 2 peyi, Lagine avèk Alpha Condé oubyen Ouganda avèk Museveni, kote ke anpil fwa prezidan yo itilize aparèy leta a pou yo eseye rete sou pouvwa. Se konsa yo asasinen lademokrasi. N ap di tou ke se yon eleksyon a tou inik, di m 10 moun vote, 20 moun vote, yo tou depite, yo tou senatè, yo tou majistra. Men, fò nou di tou, ke yo pral rewè sikonskripsyon elektoral yo, de tèl sòt ke yo marye yo avèk popilasyon an. Sa vle di ke ou ka oblije jimle, kole 3 oubyen 4 komin pou l ba w yon nouvèl sikonskripsyon elektoral. Sa vle di kisa? Aryè peyi a pa reprezante ankò. Sa vle di kisa lè nou di destriktire Leta e deresponsabilize e dezekilibre lè pouvwa? Se tout sa yo. Paske nou menm nou reve yon peyi ki gen yon pouvwa desantralize. Nou reve yon peyi kote moun Tibiwon, moun Tòbèk, moun Lèzanglè, moun Okoto, moun Wòchabato, moun Gonayiv, moun Mawouj, moun Okap, moun Fòlibète, moun Wanament, moun Pòtoprens, moun Kafou, moun tout kote. Gon reprezantasyon e yo gon pawòl yo ka pote. E se sa ki desantralizasyon efektiv la. Donk, tout sa yo nou panse, yo gen yon grenn objektif, se ranfòse yon prezidan wa. Nou panse li gen yon ensidans, se destriktire Leta. E nou panse tou ke li deresponsabilize prezidan an, nan le sans ke nou menm nan komisyon an kisa nou te mande? Nou te di l pa nòmal pou yon prezidan ap koupe rache, ap nonmen premye minis, epi lè fini apre 5 an, tout sa l fè yo, li leve de men l anlè l di li minè. Nou menm, nou te gen konsyans, komisyon sa, ke konstitisyon 1987 la, ki te fè n soti nan diktati, te mete twòp pouvwa nan men palman an. Nou te gen anbisyon pou nou reyekilibre lè pouvwa. Sa vle di kite palman an nan wòl li, men jamè pou n kraze palman an kòm enstitisyon. Pwopozisyon sa a elimine Sena a e li redui Chanm dè Depite a an po chagren. Yo pa menm gen dwa lejifere sou tou lè tèm denterè piblik. Ou deja wè nan ki sa w ye. Reflechi byen pou w wè si tout dispozisyon sa yo pa ale pou mete yon sistèm ki pral lage nou nan lòbèy, nan enstabilite e ki trè sètènman pral pare yon kabann avèk tout zorye bon dra cho pou yon diktatè vin taye banda l nan peyi Dayiti pandan lè 50, 100 e 150 pwochèn ane. An konklizyon, chèzami, mwen tande yon ansyen prezidan di nou yè ke konstitisyon sa a, yo te fè l pou ofri avantaj a 3 gwoup moun. Li pale de dyaspora, li pale de jenès, li pale de fanm. N ap di l atansyon, yon konstitisyon se zafè tout moun, se zafè tout jenerasyon, se zafè tout kouch sosyal. Se le vivre ensemble, se koezyon nasyonal, se inite, se yon sitwayènte komin. Ou kapab gen yon ansanm de lwa ki favorize yon kategori nan sosyete a. Nou t ap pale de polisye nou yo, ki bezwen nou salye yo pou travay ke y ap fè. Pwofesè yo, nou salye yo pou travay ke y ap fè. Men peyi a bezwen inite, li pa bezwen divizyon. Menm ansyen prezidan sa a, mwen sote, mwen sezi lè m tande l di ke konstitisyon Jovenel Moïse lan pral pèmèt dyaspora nou an vote. Zanmi m, sè m ak frè m nan dyaspora k ap gade m lan, M ap gade nou nan zye pou m di nou, pa gen okenn pwovizyon nan nouvo konstitisyon sa a k ap pèmèt ou vote nan pwochen eleksyon prezidansyèl yo. Nou menm nan komisyon nou, nan komisyon m t ap dirije nan palman an, atik ke n te mete a, yo retire l. Atik sa a te di. Que les Haïtiens vivant à l'étranger ou ceux bénéficiant de la plurinationalité ont qualité d'électeurs dans leur pays de résidence. Yo retire l. Yo di nou y ap mete l nan lwa elektoral. Men lwa elektoral se yon bagay ki chanje menm jan nou chanje chemiz lè nou vle. Yon lwa elektoral ka dire dezan, epi yon lòt moun fè yon lwa elektoral epi yo retire dwa w ou menm pou al vote. E kòm mwen wè Jovenel Moïse plis geri bosko l nan dyaspora a, m ap di yo gon jwèt mètdam k ap jwe avèk nou, paske pi gwo demann ke nou te fè a, yo pa mete l anndan konstitisyon. E pou otan ke yo pa enskri l anndan manman lwa peyi a, yo ka retire l a nenpòt ki lè. N ap di, chers amis, o non tout sosyete a ki pa rekonèt li nan sa k ap fèt la, sa vle di on pike devan pou on referandòm ki pral mete n nan tèt chaje. M ap mande otorite defakto yo fè on kanpe. Stop. Reprann nou. Sonje Ayiti. Sonje demen. Fòs viv peyi a, m ap fè yon apèl a nou. Li lè pou nou fè yon vrè konsètasyon pou n jwenn ansanm yon akò patriyotik, enklizif. Tout moun bò tab la, pa gen pati politik ki pou ekskli. Pa gen moun, pa gen pati pou met de kote, nou tout se Ayisyen, nou ka pa wè bagay yo menm jan. Yon bagay serye, patriyotik, nasyonal. Ann refè listwa. N ap refè listwa, e sou tab sa a kote nou genyen pou nou chita a, gen 5 pwen fondamantal pou n al gade. Dabò, dat depa Jovenel Moïse manda l bout depi 7 fevriye 2021. Dezyèmman, yon nouvo gouvènman ki enspire konfyans ak yon premye minis ki enspire konfyans. Fòmasyon on lòt CEP ke n ap fè an konsansis. Natirèlman, evalyasyon sistèm dèmalòg la pou n konn kote n ga ak sistèm sa a ki bay kè sote. E, trè natirèlman, nou konnen ke sa k pral pi enpòtan an, fò n met lòd nan dezòd. Sa vle di, fòk nou mete an plas kondisyon sekirite minimal pou n al o pli vit nan dè eleksyon lib, transparan, onèt, dè ke teknikman posib. E poukisa m di dè ke teknikman posib la? Se paske gon ipokrizi nan sosyete a. Nou menm jounalis yo, m envite nou fè yon travay de rechèch. Al eseye gade èske teknikman gon posibilite pou n ta fè referandòm avèk eleksyon disi lafen de lane. Pou m ede nou nan rechèch ke nou pral fè a, e se pral dènye pwen m, ban m ba nou kèlke enfòmasyon. Atik 7 nan dekrè ki òganize referandòm yo pran nan janvye 2021, li di ke tout Ayisyen avèk tout Ayisyèn ki gen 18 an, yo dwe figire sou sa yo rele yon rejis referandè de Konsèy Elektoral. 2 mwa avan referandòm lan, ONI ta dwe transmèt Konsèy Elektoral koupyon an lis sitwayen idantifye yo. E se CEP a li menm ki pral konstwi lis referandè sa a, kote l pral asiyen yon biwo de vòt a chak sitwayen. Travay asiyasyon sa a sèlman ka pran prèske 2 mwa, paske fò enprime lis referandè yo pa komin, pa sant de vòt, fò transpòte yo, fò afiche yo nan tout peyi a. Sa vle di zanmi m yo nan 6 jou, nou mèt konte wi, 30 avril. Se dat limit pou Loni ta transmèt CEP lis sitwayen anrejistre yo. Ò, kisa nou remake? Loni dakò piblikman ke l distribye sèlman 3 milyon kat. An nou pa bliye ke Nasyonzini estime ke kò elektoral ayisyen an, li rive a 6,7 milyon. Sa vle di gen plis ke mwatye popilasyon an ki deyò, sou kote! Ann al pi lwen. Loni di l anrejistre 4 milyon, menm si l bay 3 milyon kat, li fè l an dezan. An dezan, li fè 4 milyon kat. Kòman l kapab fè 3 milyon an 6 jou? M pa wè kijan. Ò, o 30 avril, dat la rive. Ann al pi lwen. Nou nan teknik wi la. Nou pa nan politik. Nou pa nan voye monte. Nou nan chif. Nou nan syans. Se la nou ye. Epi nou fè l poze. Nan mouvman an avan, nou pa yon mouvman ki voye monte oubyen k choute sou moun pou anyen. Nou gen diferan nou a Jovenel Moïse, nou konbat li nan palman, n ap kontinye konbat li, men n ap konbat li pa sou baz pèsonèl. N ap konbat li paske sa l ap fè yo pa bon pou peyi a. N ap konbat li paske peyi a ap mal mache. E sa yo enpòtan paske teknikman fò nou konnen nou menm jounalis ke n gen bagay nan men nou tou pou nou enfòme popilasyon an. Nou prale pou nou di, menm sa k p ap posib pou referandòm lan, nou prèske rive yon kote ke l p ap posib pou eleksyon. Paske les mêmes causes produisent les mêmes effets. Pwoblèm ki lye a referandòm konstitisyonèl ke nou di stop la, se li menm tou ki lye a pwoblèm eleksyon an. Donk, chers amis, solidaires à la société, à la jeunesse, aux écoliers, aux partis politiques, aux paysans, au secteur privé, à l'église catholique, aux protestants, aux syndicats, aux journalistes, aux artistes, aux musiciens, aux moniteurs, aux professeurs, à toutes celles et ceux qui constituent la grande famille haïtienne, je me tiens devant vous ici au nom du mouvement En Avant pour dire stop à ce référendum. Il est techniquement impossible, méthodologiquement aberrant et politiquement suicidaire. Mèsi pou atansyon.